Ok. Non pa m se Jean Baptiste Mikeina, mwen gen 22 an. M ap viv Los Angeles, California. So, ok. So, m ap viv Los Angeles, California. E, men avan mwen kòmanse, m ap di Bondye mèsi paske li ban mwen chans pou mwen la ansanm avèk nou. Ok? Mwen di Bondye mèsi anpil, anpil, paske li ban m opòtinite sa jodi an pou mwen la avèk nou. E mwen menm, istwa pa mwen, li vrèman long, men m ap fè yon jis brèf rezime pou nou, ok? So, mwen menm, mwen, avan m te kòmanse nan biznis sa, so mwen t ap travay, m t ap fè 10 wòl tan, so 9 wòl tan, so depi yo rele m pou m al mete lè a, so premye moun ki kouri an, se te mwen menm. Ou konprann, se konsa, paske m te panse lè m t ap travay, lè m t ap fè 10 wòl tan sa yo, m te panse se yo menm ki te tout vi m. Ok? Apre sa, yon jou, mwen leve, mwen sot travay, epi mwen vini lakay mwen. Lè m kouche, paske mwen, m te toujou renmen gade videyo sou TikTok, epi gade fim, bagay sa yo. E tout plezi mwen, se te gade feyton. Pou byen di w. Paske mwen, depi m kòmanse yon feyton, m p ap rete nan bout. Fò m fini feyton an. Paske si m pa fini feyton an, m santi m pa byen. Ok? So, apre sa, e lè m te nan TikTok, epi m ap gade, mwen wè yon ti dam ki t ap fè yon pwomosyon, epi mwen ekri ti dam nan, mwen di konsa, m ta renmen konnen sou kisa biznis ou an baze, de kisa li pale. So, e ti dam sa rele Maria Victoria Lopez. So, ti dam sa, lè m ekri li sou WhatsApp li, li te di m konsa, biznis li an, nenpòt moun ka fè l, paske ou kapab fè kòb ansanm avèk telefòn. So, mwen di konsa, kòman? O mwen ki ta fè 10 wòl tan, so, ki kounye la, on lòt moun ap di konsa, ou ka fè kòb ansanm avèk telefòn ou. So, m di, ah, non! M pa t kwè, so, m pa t kwè paske m pa rekonèt ti dam nan, ni an pent, ni an penti, epi m pa t konnen li non plis. So, m panse li te ka pran kòb mwen, konprann? Li te ka pran kòb mwen, oubyen li te ka fin mete m nan biznis lan, epi m pa wè li ankò. Nou konprann mwen? So, apre sa, timoun, mwen vin pran desizyon pou m antre nan biznis lan. Mwen vin pran desizyon pou m antre nan biznis lan. Pou byen di nou, m ka di nou se pi bon desizyon mwen te ka pran nan vi m. Poukisa? Paske nan jounen jodi m ap pale ansanm avè w la, mwen gen 5 fason ke mwen kapab fè kòb. So, e m pral moutre nou chak grenn pati sa yo. Ok? So, e apre sa, timoun, lè mwen vin, paske mwen te ansent, ok? Mwen te ansent lè m antre nan biznis lan. Mwen te ansent, men mwen pa t janm, se kòmsi ou wè lè yon moun antre nan yon bagay epi li kòmanse bagay lan, epi tou li kite a mwatye. Se konsa. So, se sa fè mwen di konsa ke, si m te pran desizyon pou m te fini, pou m te pran biznis lan o serye, mwen t ap gentan lwen nan biznis lan. Se lè mwen vin akouche, mwen ka di nou ke mwen fokis mwen de biznis lan. Ou konprann? Sa vle di m pral genyen 2 zan nan biznis lan. So, men mwen pa t janm fokis mwen de biznis lan. Se kòmsi, ou konn wè lè moun nan kòmanse yon bagay, epi li kite yon ti bout ladan. E konsa. Se sa k fè mwen te vin aprann sa de Ivan Tapia, kote li t ap di konsa, depi w kòmanse yon bagay, ou dwe fini l. Pandan m ap tande yon audio konsa, epi m ap di konsa, kyèt, m antre nan biznis lan epi m pa fini l. Poukisa? Ou konprann? Epi mwen retounen vin aktif ankò nan biznis lan. So, kounye la m ap bay li di la, cheri m nan, m ap bay li di ansanm avèk tout fòs mwen, paske mwen vle ede anpil Ayisyen nan moman ki vle kòmanse. Ok, timoun? M pral kòmanse pataje ekran an ansanm avèk nou. Ok? Paske sa mwen gen pou nou jodi an, li vrèman enpòtan, ok? Li vrèman enpòtan. E si nou gen kesyon tou, nou ka tou kòmanse ekri, mete kesyon anba videyo an. Ok, so, konpayi an li menm li rele MV Senjo. Li se sante ansanm avèk richès. Sa vle di, ou pa bezwen soti deyò pou jwenn sante. Ou pa bezwen soti ankenn lòt kote pou jwenn richès. Non. Anndan MV Saint Jude, nou genyen tout pou ou. Ok? Nou genyen tout pou ou. Sa vle di, ou menm ki bezwen sante, n ap ba ou sante. Ou bezwen richès, n ap ba ou richès. Paske nou pa vle ankenn moun pou yo rich apre pou yo pa ka viv ansanm avèk lajan an yo genyen an, ou konprann? Ni nou pa vle pou ankenn moun pou yo gen sante epi pou yo pa ka gen lajan pou yo fonksyone, ok? So, nou genyen tablo sa. Tablo sa, e mwen menm mwen te nan tablo sa. Mwen te nan tablo an, mwen te nan pati kote moun nan mo sèlman 2% nan kòb ki gen nan mond lan. So, moun ki gen 2% nan kòb ki gen nan mond lan, li se moun k ap travay ansanm avèk yon lòt moun, ou se moun, ou konprann, ou se moun k ap travay ansanm avèk yon lòt moun, paske si w pa al travay, yo pa peye w jan pou yo peye w la, oubyen ou se moun ki gen yon biznis, epi biznis lan, se nan pwòp kòb ou ankò w ap mete nan biznis lan. Ou konprann? So, se tip de moun sa yo. Apre sa, nou gen pati moun k ap fè envèsyon. So, nou gen moun sa yo k ap fè envèsyon an, so, yo move plis kòb ke moun k ap travay ansanm avèk moun. Ou konprann? Se kòmsi gen diferans ant lè ou gon biznis ansanm avèk lè se ou menm k ap reyalize rèv yon moun pou li. Ou konprann? So, sa vle di, ou menm ki nan, m pa konn nan ki pati ou ye, m pa konn nan ki pati ou ye, men mwen menm sensèman, nan moman an la, mwen nan pati moun k ap fè envèsyon an. Ok? Mwen nan pati moun k ap fè envèsyon an, kote ke m ap envèti pou m ka jwenn plis. Ou konprann? Se konsa li ye. Apre sa, nou genyen de mesye sa yo, youn se Ivan Tapia, lòt la se David Imonitie. De moun sa yo, yo mete ansanm pou yo kapab fonde antrepriz la. Moun sa yo, yo genyen 18 an nan domèn sa. Ok? So, yo gentan jenere 14 milyon de dola nan komisyon sèlman. Ou konprann? So, se menm jan m kwè m te fè yon videyo, m t ap di konsa ke mwen rekonèt yon moun ki gen 60 fason ke l ap fè kòb. Ok? Mwen rekonèt yon moun ki gen 60 fason ke l ap fè kòb. Se sa fè m toujou di konsa, yon moun ou vle gen yon fason pou fè kòb, ou pa dwe pè. Ou dwe prè pou pran desizyon, ou dwe prè pou fè kèk bagay. So, ou pa dwe pè sèlman, ou konprann? Ou pa dwe pè pou pran desizyon nan vi w, paske si se pa ou k pran desizyon nan vi w, ki moun ki pral pran desizyon an pou ou? So, nan pati sa, nou gen pati edikasyon an, ki se teknoloji, nou gen metaverso, nou gen byennès rayis, nou gen transpò, nou gen edikasyon, nou gen finans, nou gen maketin. So, apre sa, lè ou ouvè platfòm nan, se konsa w ap wè platfòm dijital la parèt devan w. Ok? Konsa w ap wè li parèt devan w, w ap ka aprann de li. Ou konprann? So, li nan telefòn ou, ou kapab nan avyon an, nenpòt kote w ye, ou kapab itilize li, ok? Apre sa, nou genyen metaverso. Konbyen moun la ki ta renmen fè kòb paske l ap jwe jwèt sou telefòn li? Voye 777 ban mwen si w ta renmen jwe jwèt ansanm avèk telefòn ou pou y ap peye w pou sa. Apre sa, nan menm metaverso an, ou kapab kreye imaj ou. Ou kapab kreye imaj ou konsa tou, ou kapab lwe moun pwòp imaj ou an, epi w ap fè kòb ansanm avèk li. Ok? Apre sa, nou genyen pati byennès rayis lan, kote ke nou moutre w pou vin yon koredòl dijital. Yon moun k ap administre kay pou moun. Ou konprann? Sa vle di ou gen dwa pa gen kay, men w ap fè kòb ansanm avèk kay ki pa pou ou. Ok? Lè w ap fè kòb ansanm avèk kay ki pa pou ou, nou vin ba ou yon papye kote ke ou menm ansanm avèk moun sa, nou prale devan yon avoka pou nou siyen pou moun nan di konsa, paske n ap gentan moutre ou kijan, paske nan menm kou an, n ap moutre ou kijan pou w touche pou tèt ou. Ok? Se sa k fè w prale devan avoka ansanm avèk moun nan pou n al siyen papye a, ok? Pou al siyen kontra a, pou moun nan ka konnen konbyen kòb pou l ba ou sou chak grenn kay ki anfème pa jou oubyen pa nou. Ok? So, nan menm Airbnb an ankò, nou ba, yo peye ou pou ki sa, paske ou gen yon talan. Sa vle di, si ou gen yon talan, ou konn chante, oubyen ou konn yon zòn byen, y ap peye ou pou sa, paske ou pral mache ansanm avèk yon moun, ou pral moutre l zòn nan, nòmalman, yo pral peye ou paske w ap fè sa. Ok? Se menm jan ou gen yon chanm lakay ou, ou ka di konsa ou menm ou vle fè Airbnb an, pèsonèlman, ou mete kay ou ladan. Ou konprann? So, mwen menm si m ta fè yon Airbnb, yon Airbnb kote m nan la, so, m panse, ban m gade. Paske pou ta peye de chanm, de chanm kay ou, de chanm kay oubyen yon sèl chanm kay pou ta mete li nan Airbnb, fòseman, paske kay bò isit la, yo vrèman chè, ou konprann? Yo vrèman chè, ou ta sipoze pran 200 dola nan men moun nan, oubyen 150 dola pou chak grenn nwi. Nou konprann, timoun? Nou voye 777 ban mwen si nou konprann mwen la toujou. Apre sa, nou genyen Turo an. Turo a li menm, li se pati kote machin nan. Ou gen dwa gon machin, ou fè machin nan ap fè kòb pote ba ou. Konbyen moun la ki ta renmen fè machin yo pote kòb ba yo? Hein? Èske w ta renmen fè machin ou pote kòb ba ou? Machin nan ou genyen an, ou pa ka kondi l lan, ou mete l nan yon kwen, ou pa janm fè anyen ansanm avè l la, ou kapab fè kòb ansanm avèk machin sa. Nou ka wè nan moman an la, moun yo fè, tankou moun k ap fè Uber yo, yo lwe Tesla plis nan moman. Ou konprann? So, sa vle di si w gen yon Tesla lakay ou, ou kapab fè kòb ansanm avè l, menm jan ou menm w ap itilize l lan tou. Ou konprann? So, apre sa, nou genyen finans lan pou moun ki pa janm ka konnen kisa yo fè ansanm avèk kòb yo. Ou konprann? Ou menm ki pa konnen kisa w fè ansanm avèk kòb ou lè w touche, ou kapab pran finans lan pou w kapab kontwole finans ou, pou w kapab konnen ki konbyen kòb ou dwe mete pou w fè manje, konbyen kòb ou dwe mete pou w sòti, so, ou pou ka divize kòb yo, pou ka konn konbyen ou dwe itilize. So, nou prale pou pati sante a, timoun. Èske nou konprann mwen la toujou? Nou voye 7 7 ban mwen si nou konprann mwen la toujou. Nou prale pou pati sante a. Ok? E, byennèt ou, se li menm nou vle. Ou konprann? Byennèt ou, se li menm nou vle. So, e, nou genyen Join nou genyen Empowered, nou genyen Crave. So, pwodui sa yo. E, yo pa bagay ou pral souke pou ap blende, non. E, pa gen blende la. Pa gen blende, pa gen souke, pa gen bwase. Non, se nik flite. Ok, se flite yo ye, ou flite yo 3 fwa anba lang ou, chak grenn ap ba ou yon mwa. Ok, so ou achte yon Empowered, l ap ba ou yon mwa, kote ke ou fè egzèsis, ou gen dwa pran l paske kò a fè w mal, oubyen mis ou a fè w mal, ou kapab pran l tou, paske ou santi w fatige, ou pran li, l ap ba ou enèji, paske li genyen vitamin B12 ladan l, ok? Apre sa, nou genyen Crave la. Crave la li menm, li bon pou moun ki renmen manje anpil. So, ou menm ki renmen manje anpil, ou pa janm di non, ou manje a tout lè, so ou bezwen Crave la, ok? Ou bezwen Crave lan pou l retire apeti ou, pou l retire pwa pou ou, ok? Apre sa, ou bezwen Join Me nan. Join Me nan li menm, ou bezwen li pou kisa? Pou w kapab dòmi, si w pa ka dòmi lè aswè, si w soufri ensomni, ou bezwen li. Ou konprann? Apre sa, nou genyen Vision nan. Vision nan li menm, espesyalman pou zye w li ye. Ok? Pou zye li ye, ou flite l anba lang ou 3 fwa. Bifit lan se menm jan. Ou flite l anba lang ou 3 fwa. Men poukisa Bifit lan bon? Bifit la bon pou moun ki gen gwo vant yo, moun ki plen grès sou yo, ou kapab pran Bifit lan aprè midi lè w fin manje tout sa w fin manje, epi w pran Bifit lan pou li ka aktive metabolis ou, pou li fonn manje yo pi vit ak grès ou yo. Ok? Apre sa, nou genyen Forever Young. Forever Young nan li menm, li se etènèlman jèn. Ok? Etènèlman jèn. Konsa li ye. Paske li fè w vin pi jèn ke jan w ye a. Ok? Li fè w vin pi jèn, si w gen kèk selil ki mouri, l ap repare yo pou ou. So, moun ki genyen mak pitit yo tou, so, l ap fè menm bagay lan pou yo. Ok? So, apre sa, nou genyen, apre sa, nou genyen avèk Vichon, ki efè l ap fè sou mwen? Ok, vichon nan, pou ki, li bon paske vichon nan se pou zye w li bon. Ou konprann? Sa vle di si w pa ka wè byen, ou pa ka wè limyè, ou kapab pran li. Ou tande? Ou kapab pran l. Lè w fin pran li, se kòmsi ou pran li 3 fwa anba lang ou. So, gen moun ki ipètansyon, ki pa ka pran kèk pwodui, ou konprann? Ki pa ka pran kèk pwodui, se sa fè nou toujou refere pou moun yo pran, ekri doktè yo pou yo mande yo enfòmasyon, pou yo ka konnen kijan pou yo pran pwodui an, ou konprann? Sitou pou moun ki fè sik yo, ok? Sitou pou moun ki fè sik yo, yo kapab fè sa. Nou toujou refere yo pou yo fè sa pito. Konprann? Ok. Vamos, timoun. N ap retounen ankò. Nou nan pati pwodui yo. Nou nan pati pwodui yo, ok. Nou genyen kam nan, timoun. Kam nan li menm, li retire estrès. Sa vle di si w se yon moun ki estrese, ou kapab pran kam nan. Ou estrese, ou toujou ap panse ansanm avèk tout pwoblèm ou genyen, se sa ki fè tansyon w moute, paske w ap panse anpil, ok? Sa vle di kam nan li menm se yon kalman li ye, ok? Se yon kalman li ye, li kalme w. Apre sa, nou genyen Forever Young. Forever Young nan li menm, ansanm avèk Alife lan, tankou Forever Young nan li menm, ou kapab pran l, paske l ap retire mak pitit pou ou, l ap retire varis, ou konprann? So, apre sa, ou kapab pran Alife lan. Alife lan tou, li retire apeti w. Men poukisa li bon espesyalman? Li bon pou fanm, pou gason ki pa renmen fè sèks, ok? Ou menm ki pa janm gen anvi, so li leve anvi w, ok? So, avèk tou, si bagay la mouri tou, li pa ka kanpe, l ap fè bagay la, l ap ede bagay la pou bagay la kanpe. Ok? Si nou gen kèk kesyon, tou pwofite poze yo. Ok. Men pati mwen renmen an. Mwen renmen pati sa anpil. So, paske pati sa, li bay tout moun posibilite pou yo fè kòb chak jou. Ok? Chak jou Bondye mete, ou kapab fè kòb ansanm avèk mache Forex lan. Èske gen nan nou la ki konn tande pale de mache Forex lan, de crypto, de bitcoins? So, nou voye kesyon ban mwen. So, oubyen voye 7 7 ban mwen pou m konnen si nou konn tande pale yo. Ok? Paske mache sa li menm, timoun, chak jou Bondye mete pou li genyen 7 milyon de dola ladan l, ok? Se yon mache de chanj li ye. Mwen menm, kijan mwen konprann mache sa? Mwen konprann mache an, se kòmsi se yon moun k ap dòmi, l ap fè rèv lan, epi l ap voye bout bòlèt la ba ou pou jwe li, ok? Oubyen tou, men yon lòt sans mwen konprann li. Mwen konprann li, se kòmsi yo voye yon kòb ba ou Ayiti epi w al chanje l. Ou konprann? Se konsa li. Se konsa. Paske pa gen maji nan sa. Ou konprann? Se konsa mwen konprann li. So, mache Forex sa li menm, li se yon mache kote ke nenpòt kote w ye, nan nenpòt peyi ou ye, ou kapab itilize l sou telefòn ou. Ok? E nou menm nan MB Senjou, nou ba ou opòtinite kote ke ou gen yon aplikasyon, ou gen yon aplikasyon nan men ou, ou konprann? Ou gen yon aplikasyon nan men ou kote n ap voye sinyal la ba ou pou w antre pou w al fè envèsyon, ok? Pou w antre ou al fè envèsyon san ke ou pa bezwen soti nan yon aplikasyon pou w ale nan yon lòt aplikasyon. Paske mwen menm avan m te konn fè trader, ou konprann? Avan m te konn fè trader, pou m te fè yon envèsyon, mwen te antre nan yon aplikasyon apre pou m t ale nan MetaTrader 4 lan, pou m te ka fè yon envèsyon. Ou konprann? Men, MB Senjou ba ou posibilite kote ke nan menm aplikasyon MB Senjou an, ou kapab fè envèsyon. Nou genyen FL2, ki se Smart. Smart li menm, li se yon wobo, se li menm ki pral fè klas la ansanm avèk ou. Ou konprann? So, apre sa, lè Smart ansanm avèk ou, l ap kòmanse nan sa ki pi piti an, pou l ale nan pi gwo ansanm avèk ou. L ap prale nan basic, intermedio, so, sa ki avanse an, ou konprann, pou li montre w kijan pou itilize, kijan pou vini yon trader, ok? Apre sa, sa se aplikasyon n ap gade la, ok? Sa se aplikasyon n ap gade nan moman an la, ok? Aplikasyon ou ka wè l gon kote pou ni glise desann, ok? Lè ou glise desann, sa vle di ou place order an. Lè w ap gade lòt ti bagay yo ankò, w ap wè, ban m ouvè ekran an. So, lè w ap gade sa, w ap wè sa se kote yo voye, e sa se kote ou genyen, ou konprann? Sa se la w ap wè, e lè order a fèmen, epi w ap konnen konbyen kòb ou fè, bagay sa. Apre sa la, sa se kote pou al fè envèsyon. Ok, timoun? So, nou genyen live pou ou, kote ke, e chak jou Bondye mete w ap kapab, e wè live yo, depi jou an, depi nan jou an pou kapab konekte. Ok? Apre sa, e nou, avantaj nou ba ou, nou ba ou avantaj kote ke w ap fè training men lib. Men lib. Nou pa vin fè bagay kote ou p ap kapab, ou pa ka fè anyen. So, nou ba ou opòtinite pou fè l men lib. Men lib, nou ba ou opòtinite pou ou fè l, ok? Paske MV Senjou li revolisyone tout fonksyon yo. Apre sa, nou gen pati algorit lan. Pati algorit lan li menm, se kote w ap fè kòb otomatik. Konbyen moun la ki ta renmen fè kòb otomatik? Nou voye 777 ban mwen si nou ta renmen fè kòb otomatik, timoun. Voye 777 ban mwen si nou ta renmen fè kòb otomatik. Otomatik. Ou pa bezwen fè anyen. W ap dòmi, w ap fè lajan. Ok? W ap dòmi, w ap fè lajan. Men, pou fè kòb otomatik, nan algoritm MV Senjou an. So, ou pa bezwen kòmanse ansanm avèk anpil. Nou ba ou opòtinite kote ke ou kapab mete, ou ka mete 2000 dola, ou konprann, ou ka mete 2000 dola pou fè envèsyon an, epi algorit lan li menm, chak jou l ap ba ou kòb. Ok? Chak jou l ap ba ou kòb. Se sa m renmen. E byen gade la pou nou wè. N ap wè rezilta, rezilta men lib la. Rezilta men lib. So, nou ka wè, ok, nan tout bagay gen genyen, gen pèdi, pa vre? So, n ap gade byen pou nou wè, n ap wè gen plis genyen ke pèdi. Ok? Paske depi se envèsyon li ye, w ap toujou jwenn gen plis genyen ke pèdi. Ok? Gen plis genyen ke pèdi, timoun. Apre sa, sa se rezilta ki pase nan mwa avril 2018 ansanm avèk mwa avril 2023. Ok? Byen, byen gade pou nou wè. Sa se rezilta SPAC. SPAC li menm, se li menm ki otomatik la. SPAC se konsa. Nou gen SPAC, nou gen Smart. Nou gen SPAC, nou gen SPAC, nou gen Smart. Ok, timoun, nou gen SPAC, nou gen Smart. So, mwen renmen non moun sa yo nèt. Amwe. Ok, timoun, m p ap rete sou sa ansanm avèk nou. Poukisa? Paske mwen vle moutre nou pwòp rezilta pa m. Ok? E apre sa, nou gen yon lòt pati nan MV Senjou kote ke ou menm ou kapab deside pou vin, pou fè pwomosyon pou MV Senjou. Ou ka deside ou fè pwomosyon pou li, epi ou vann pwodui yo. Ou konprann? Ou vann pwodui yo, n ap ba ou komisyon pa ou. Apre sa, nou genyen de pakèt sa yo. Pakèt sa yo, se pakèt pou kòmanse. Ok? Pakèt sa yo, se pakèt pou kòmanse. Nou genyen premyè lan. Premyè lan li menm, e li 1200 dola. Nou mete l konsa, 1200 dola. Ansanm avèk tout, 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 tout bagay, tout taks. Ou konprann? Tout taks. E nou genyen, n ap ba ou 54 spray. N ap ba ou 5 akademi, n ap ba ou yon kominote prive, n ap ba ou yon sistèm pou grandi, w ap gen posiblite pou vin yon anbasadè ou anbasadris. Ou konprann? Apre sa, n ap ba ou sesyon training nan live. Ok? Apre sa, n ap ede ou pou vin yon koredòl dijital nan Airbnb. Apre sa, n ap ba ou Zoom, kote ke w ap tande bagay ki pou moute moral ou, pou grandi, ok? Pou grandi espirityèlman, mantalman, ok? Konsa. Esansyèl la li menm, li genyen de akademi, nou ba ou 27 spray, ok? Nou ba w yon kominote prive, nou ba w yon sistèm pou grandi, nou ba w posibilite pou vin yon anbasadè, ok? Nou ba w akademi training nan tou. Apre sa, ou gen bay training nan tou, live. So, li menm li vin yon 600 dola, ok? Apre sa, nou genyen pati algorit lan. Pati algorit lan, li 6 mwa, w ap peye l 600 dola. Yon ane, w ap peye li 1000 dola. Ok? Kote ke kòb ou ap vin, ap grandi selon jan ou vle l lan. Poukisa? Paske se ou menm k ap deside avèk ki pati nan algorit lan ou vle. Si w vle sa 1000 lan, si w vle sa 500, 600, ok? Apre sa, timoun, m pral pataje ekran telefòn mwen an ba nou pou mwen ka montre nou, pou mwen ka montre nou rezilta mwen menm nan aplikasyon an, ok? Rezilta m nan aplikasyon an. Paske mwen pa renmen di yon bagay epi pou m pa montre, pou moun nan pa wè rezilta pa m ladan l, ok? ¿Dónde la pantalla? Ok. Comienza la transmisión. Ok. So, si n ap gade la, nou wè ekran telefòn mwen an? N ap wè, nou voye 777 ban mwen si nou wè ekran telefòn nan. Ok, ok. Ok. Ok, sa se ekran telefòn nan. Ok, nou wè rezilta m. Ok, byen gade pou nou wè. N ap wè tout sa ki vè yo, se genyen mwen genyen, ok? Se genyen mwen genyen, ok? Tout sa ki vè yo, se genyen mwen genyen. So, paske mwen menm mwen pa renmen di anyen san ke mwen pa bay prèv. San ke mwen pa bay prèv, ok? So, nou ka wè, pou fè envèsyon an timoun, li byen fasil. Paske yo nik voye sinyal la ba w. Wè sa, bagay sa li live, ok? Li live la nan moman. Ok? So, pou fè nou menm nan MV Senjou, ki sa ki enpòtan pou nou? Li enpòtan pou ou aprann. Paske si w pa aprann, li p ap bon. Ok? Li p ap bon. Paske ou pral vin ap pèdi kòb pandansetan ou pa aprann sa pou w aprann. Tankou ti bout videyo sa yo, premye sa nou ba ou, nou ba w ti bout videyo sa yo ki byen kout, kote ke w ap konn kijan pou ka konekte ou ansanm avèk trader a, kijan pou konekte tout bagay yo e kijan pou fè yon envèsyon byen fasil. Ok? So, ok. Tankou la, te ka profit. So, tankou la, mwen te ka ale pou m al fè yon envèsyon. Ban m gade si y ap kite m antre. Wè, yo p ap kite m antre. So, yo p ap kite m antre paske ide a gentan pase deja. Ok? Timoun. So, ok. Si nou gen kesyon, tou pwofite poze kesyon yo. Pandan m pral pataje lòt bagay ansanm avèk nou. Si nou gen kesyon, tou pwofite poze kesyon yo. Nou voye 7 7 7 7 7 7 ban mwen. Nou voye 7 7 7 7 7 ban mwen. Ok. M pral montre nou mwen menm lè m t ap travay. Lè m t ap travay nan yon American Deli. E avèk lè mwen chanje mantalite m, ok? Lè mwen chanje mantalite m, lè m pa vin pran timoun mwen yo kòm, paske gen, lè m pa vin pran timoun yo kòm eskiz pou m pa fè biznis, ok? Avè l, ki kesyon nou poze m la, hein, timoun? Ningún kesyon. Ok. Ki kesyon nou genyen, timoun? Paske nou pral fini, ok? Nou pral fini, sa vle di si w gen kesyon, se tou pwofite poze kesyon an pou mwen kapab reponn. Albo. So, a ver. Cancelar, admitir. Ok. M pral repataje ekran ansanm avèk nou pou nou ka wè sa mwen pral moutre nou. Pantalla. M pral moutre nou videyo kote mwen menm mwen t ap travay. Mwen t ap travay e, a ver. Ok. N ap gade videyo an. Sa se lè mwen t ap travay ansanm avèk vant mwen. Pues voltea pues, Rosy, para que vean que eres tú. Mwen t ap travay ansanm avèk vant mwen. Mwen t ap travay ansanm avèk vant mwen. Lè sa, e m pa t konn reve. E yo di m, depi moun nan chanje mantalite li epi l kòmanse ap vini enfen, se yon lòt Sa se lè mwen t ap fè manje, so. Non, m pa, depi nan premye pitit mwen, vant mwen pa janm gwo. M pa pote gwo vant. M pa pote gwo vant. Ok. Apre sa, mwen genyen foto ke mwen vle moutre nou. So, men bagay sa. Ok. Avè si mwen foto. Mwen gen foto mwen fè ansanm avèk David Immoniti. So, nan pati sa pou li. Ok. E, mesye sa li menm, li se yon dyaman nan MBC Angel. Sa vle di li se yon moun k ap touche plis ke 20 000 dola. Ok? Li se yon moun k ap touche plis ke 20 000 dola. Sa se lè mwen chanje mantalite m, timoun. Ok? Sa se lè mwen chanje mantalite m. Kote m pran de timoun yo, mwen leve m ale nan yon seminè. Ok? De ti medam sa yo, yo se moun k ap fè 12 000 dola, ok? 12 000 dola nan antrepriz la. Bon, m gade kote m wè David Immoniti. Men David Immoniti, timoun. Men David Immoniti. Mesye sa, li gen 60 fason l ap fè kòb. Donk, mwen vrèman fyè pou m di sa, pou mwen rekonèt yon moun ki gen 60 fason l ap fè kòb. Wi, paske lè ou rekonèt yon moun ki gen 60 fason l ap fè kòb, ou menm ou vin di, moun sa pa fè maji, ou konprann? Ou vin di, moun sa pa fè maji, so, mwen kapab fè kòb tou, ok? Nou poze mwen kesyon, nou poze mwen kesyon, ok? Nou poze mwen kesyon, nou poze mwen kesyon paske nou pral fini. So, paske se yon plezi, se yon plezi pou m te la ansanm avèk nou, pou mwen moutre nou rezilta mwen nan biznis lan. Ok. San konte valè pwodui mwen vann, san konte valè pwodui mwen vann, san konte valè grès m pèdi. Ok, timoun. So, se yon plezi pou m te la ansanm avèk nou. Se yon plezi pou m te la ansanm avèk nou. Bye bye, ok? Nou ale ekri moun ki te envite nou an, di li nou ta renmen kòmanse e kijan nou vle kòmanse, ok? Bye bye. Mèsi.